Pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Men pou verite, pou tout jèn ki anba live la, èske ou ka di nou kiyès k ap founi egzakteman tout pil zam sa yo anndan peyi a? Paske m kwè kote w anndan vilaj la, la ou pa ka jwenn tout bagay sa yo. M konnen ou ka, li gen dwa difisil pou reponn, men konsa tou ka fè nou plezi. Non, pa gen k difisil pou reponn non. M panse zam antre yon sèl fason nan peyi an, bal antre yon sèl fason nan peyi an. E m panse nou pa gen lame nan peyi an, nou gen kò polis. Depi yo voye bal pou lapolis la m gen, yo voye zam pou lapolis la m gen. Wè la, Kòman sa? Jan misye pale a la, mesye, misye pi fè misye fè yon bagay. Reponn repons. Non men. Manno, Reponn repons lan mwen. Manno, m konn deklarasyon fè la, wi Manno. Reponn repons lan mwen, Manno. Ebyen m gentan di sa, lè yo voye zam pou lapolis la m jwenn zam, lè yo voye bal pou li m gen bal. Bon, Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo, pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Men pou Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo, pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Men pou verite, pou tout jèn ki anba live la, èske ou ka di nou kiyès k ap founi egzakteman tout pil zam sa yo anndan peyi a? Paske m kwè kote w anndan vilaj la, la ou pa ka jwenn tout bagay sa yo. M konnen ou ka, li gen dwa difisil pou reponn, men konsa tou ka fè nou plezi. Non, pa gen k difisil pou reponn non. M panse zam antre yon sèl fason nan peyi an, bal antre yon sèl fason nan peyi an. E m panse nou pa gen lame nan peyi an, nou gen kò polis. Depi yo voye bal pou lapolis la m gen, yo voye zam pou lapolis la m gen. Wè la, Kòman sa? Jan misye pale a la, mesye, misye pi fè misye fè yon bagay. Reponn repons. Non men. Manno, Reponn repons lan mwen. Manno, m konn deklarasyon fè la, wi Manno. Reponn repons lan mwen, Manno. Ebyen m gentan di sa, lè yo voye zam pou lapolis la m jwenn zam, lè yo voye bal pou li m gen bal. Bon, Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo, pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Men pou verite, pou tout jèn ki anba live la, èske ou ka di nou kiyès k ap founi egzakteman tout pil zam sa yo anndan peyi a? Paske m kwè kote w anndan vilaj la, la ou pa ka jwenn tout bagay sa yo. M konnen ou ka, li gen dwa difisil pou reponn, men konsa tou ka fè nou plezi. Non, pa gen k difisil pou reponn non. M panse zam antre yon sèl fason nan peyi an, bal antre yon sèl fason nan peyi an. E m panse nou pa gen lame nan peyi an, nou gen kò polis. Depi yo voye bal pou lapolis la m gen, yo voye zam pou lapolis la m gen. Wè la, Kòman sa? Jan misye pale a la, mesye, misye pi fè misye fè yon bagay. Reponn repons. Non men. Manno, Reponn repons lan mwen. Manno, m konn deklarasyon fè la, wi Manno. Reponn repons lan mwen, Manno. Ebyen m gentan di sa, lè yo voye zam pou lapolis la m jwenn zam, lè yo voye bal pou li m gen bal. Bon, Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo, pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Men pou Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo, pa gen okenn boutik Ayiti n achte yo. Gon kesyon m pral poze Kak Sud, ou ka vle reponn mwen, ou ka pa reponn mwen. Men pou verite, pou tout jèn ki anba live la, èske ou ka di nou kiyès k ap founi egzakteman tout pil zam sa yo anndan peyi a? Paske m kwè kote w anndan vilaj la, la ou pa ka jwenn tout bagay sa yo. M konnen ou ka, li gen dwa difisil pou reponn, men konsa tou ka fè nou plezi. Non, pa gen k difisil pou reponn non. M panse zam antre yon sèl fason nan peyi an, bal antre yon sèl fason nan peyi an. E m panse nou pa gen lame nan peyi an, nou gen kò polis. Depi yo voye bal pou lapolis la m gen, yo voye zam pou lapolis la m gen. Wè la, Kòman sa? Jan misye pale a la, mesye, misye pi fè misye fè yon bagay. Reponn repons. Non men. Manno, Reponn repons lan mwen. Manno, m konn deklarasyon fè la, wi Manno. Reponn repons lan mwen, Manno. Ebyen m gentan di sa, lè yo voye zam pou lapolis la m jwenn zam, lè yo voye bal pou li m gen bal. Bon, Manno, ban m poze yon grenn kesyon. Yeah. Tankou pil gwo zam sa yo k nan men nou an, pil katouch sa yo,